Ou gen dwa an negatif w ap soufri, ou gen dwa an pozitif tou w ap soufri. Gen 4 gran eleman ki fè pati sa nan sèvo a reyaji, ensètitid, atansyon, chanjman, soufrans. Lè ke w leve le maten, olye ke ou mete kòm objektif fè 3000 dola, fè 4000 dola, fè 5000 dola, lajan w ap riske a se pa yon lajan ke ou prè pou pèdi, ou di mwens ou ta atann ou aske market lan t ap bay yon bouji bullish, li bay yon bouji bearish, e ou kouri soti nan pozisyon an. Nan epizòd jodi a, nou pral pale de pi gwo baryè, pi gwo blokaj, pi gwo pwoblèm trader yo ki se. What's up, what's up tout moun, byenvini nan yon nouvo podcast, byenvini nan yon terapi, yon trader podcast. E mèsi a tout moun ki toujou like, ki toujou pataje, ki toujou kite yon kòmantè pou fè nou konnen ke yo aprann de podcast la, pou fè nou konnen ke podcast lan se vrèman solisyon avèk yon pakèt pwoblèm ke yo ap fè fas. E m vle w konnen tou ke si pa egzanp nan moman an la w ap viv de seri de move peryòd nan trading, oubyen ou nan yon enpas, ou pa konn si w ap soti, ou an drawdown, oubyen whatever the case may be, m vle w konnen ke tout trader ki reyisi, tout trader ki arive pwofitab, tout trader ki arive fè payout pase nan moman sa tou. Donk, se pa moman pou nou dezespere. Se pa moman pou nou, an kèlke sòt, bay vag. Nan epizòd jodi a, nan podcast jodi a, guys, nou pral pale de pi gwo baryè, pi gwo blokaj, pi gwo pwoblèm trader yo ki se la peur. Wi. Rezon prensipal ki fè ke w ap pran tout move desizyon sa yo nan trading, se paske w pè. Swa ou pè pou pa wrong, sètadi ke ou te expect market lan bullish e ke ou pa ta renmen pou market lan bearish, tankou se ou menm ki t ap kontwole l. Swa ou pè pèdi lajan, e rezon an trè senp, se paske lajan w ap riske a se pa yon lajan ke ou prè pou pèdi. Swa ou nan yon pozisyon ki pral nan direksyon men ou pa ta renmen market lan vire nan sans kontrè, donk ou pran yon desizyon ki pa t menm nan plan an. Donk tout sa yo se move desizyon ke nou sanse ap pran nan market lan, e responsab tout move desizyon sa yo se lapè. Youn nan kesyon m souvan ap jwenn sou platfòm mwen yo se: Coach, ki pwòp firm ou ta konseye m pou m itilize? Mwen toujou ezite pou m reponn, e pandan lontan mwen te toujou di nou ke mwen p ap pwomote okenn pwòp firm, mwen p ap pataje okenn pwòp firm tan ke m pa gen rasirans ke pwòp firm sa a li bon, tan ke m pa gen rasirans ke pwòp firm sa a li legit. Ebyen, jounen jodi a, mwen pote yon pwòp firm pou ou ki se FTMO. FTMO se youn nan pwòp firm ki la pi lontan sou mache a. Yo etabli yo depi nan lane 2015. Sa vle di yo gen plis ke 10 an depi y ap bay bon sèvis sou mache a. Poukisa li enpòtan pou chwazi FTMO? FTMO, li ba ou plis fleksibilite. Ou gen kapasite pou chwazi challenge 2 step oubyen challenge yon sèl step. Mete sou sa, kontrèman avèk lòt pwòp firm yo, FTMO li ba ou plis pousantaj chans pou riske ki se 10%. Lòt solisyon li pote ankò, ou pa oblije gen tèt fè mal ap reflechi chak mwa kote ou pral jwenn lajan pou peye pwòp firm nan. FTMO li mande yon sèl peman. Seriz sou gato a, FTMO disponib pou ni moun ki an Ayiti, ni moun ki Ozetazini. Sa vle di ke menm si w an Ayiti, menm si w Ozetazini, ou gen kapasite pou itilize platfòm FTMO. Klike nan lyen ki nan deskripsyon an epi fè rèv ou tounen reyalite ak FTMO. Avan nou ale pi lwen nan sijè a, li ap enpòtan pou nou konnen ki kote lapè soti. Emosyon sa a, santiman sa a ke m gen anndan m nan ki fè m pè an, ki kote l soti? Ebyen ban m di w, lapè soti nan yon pati nan sèvo a ki rele amigdal, ok. Se yon ti bagay tou piti ki gwosè yon grenn pwa, jan yo ta vle eksplike l. Men yo gen dwa rele l tou the lizard brain, sètadi sèvo de lézard. Ebyen, pati sa nan sèvo a, responsabilite l se fè w reyaji lè ke ou an danje. Sa vle di kisa? Sa vle di ke lè w ap kondi yon machin e ke ou pran yon desizyon rapid pa reflèks, se paske pati sa nan sèvo a di ke ou an danje pou kouri pran yon desizyon trè rapid. E anpil fwa desizyon sa yo, se pa menm desizyon ke ou reflechi. Donk la, m ba w yon egzanp pozitif. Men, pati sa nan sèvo a, li souvan ap fè nou pran de seri de desizyon tou ke nou pa ta vle pran oubyen ke nou pa ta renmen pran. Ann di ke lè yon moun ap pale ansanm avè w, ou nève, ou bay moun nan yon kou pa egzanp, san ke ou pa t menm reflechi, pafwa ou fin bay kou a, se lè sa w ap reyalize ke ou bay moun nan kou an. Ebyen se petèt pati leza sa a oubyen pati oubyen amigdal lan ki sanse fè w reyaji san ke w pa t menm reflechi. Donk lè ke nou ap pale, nou di yon moun aji pa emosyon, anpil fwa se pa moun nan ki ta vle aji pa emosyon, anpil fwa moun nan pa menm okouran de desizyon ke l pran an, men se pati sa nan sèvo a ki fè ou reyaji enstantaneman san ke ou pa reflechi. Pati sa nan sèvo a, li pa bezwen konnen si challenge lan, sa ke w ap fè fas ansanm avè l la, se yon bagay ki pozitif oubyen ki negatif. Depi li menm li santi ke li an danje, li voye mesaj ba ou pou l di w ke ou an danje pou pran yon desizyon trè rapid. Gen 4 gran eleman ki fè pati sa nan sèvo a reyaji. Ensètitid, atansyon, chanjman, soufrans. A chak fwa ke ou nan yon moman ki gen ensètitid, li reyaji. A chak fwa ou nan yon moman kote ke atansyon an vire sou ou menm, li reyaji. A chak fwa nou nan yon moman de chanjman, ou sanse vin gen pè, li reyaji. E a chak fwa tou, ou nan moman de soufrans, li an kèlke sòt reyaji. Ban m pran yon egzanp. Rezon prensipal ki fè ke ou pa janm lanse pwojè sa a, ou pa janm lanse biznis sa a, ou sanse pè lanse l la, se paske ou gen ensètitid, ou pa kwè l ap mache, ou pa kwè ke l ap fonksyone, ou pa kwè ke l ap arive fè kòb vre, ou pè pou l pa fè fayit. Ou poko menm kòmanse biznis lan, ou gentan pè pou l pa fè fayit. An kèlke sòt, lakay ou gen sa yo rele yon ensètitid. Donk, ou pa sèten de rezilta, ou pa sèten de outcome nan, ou sanse pè, e pè sa an kèlke sòt li vin kenbe w nan yon zòn de konfò e ke w pa janm pran okenn desizyon, ou pa janm lanse biznis lan, ou pa janm fè anyen, e nan trading, pafwa ou nan market lan, pozisyon an parèt devan w, ou pa antre paske ou genyen ensètitid. Lè nou te lekòl, nou te konn nan klas la byen pwòp, nou tèt frèt n ap bay blag, men otomatikman ke pwofesè a lonje dwèt sou ou e ke tout zye kounye a vire sou ou menm, tout moun an kèlke sòt ap gade w, vin gen yon atansyon sou ou, ou sanse gen pè e pè sa a li konn an kèlke sòt friz ou. E se sa ki an kèlke sòt atansyon an. Lè ke ou nan yon sal, ou ta renmen poze yon kesyon, ou nan yon konferans, ou ta renmen poze yon kesyon, men ou pè pou sa ke w pral di an, kesyon ke w pral poze an, pou l pa an kèlke sòt pa bon, sa se premye bagay. Dezyèmman, ou pa ta renmen pou lefè ke w leve dwèt ou anlè pou poze kesyon an kote ke tout moun pral gade w, sa vle di pral gen yon atansyon sou ou, vin fè ke ou pa poze kesyon sa a ki te gen dwa ede w nan sijè a, ki te gen dwa pèmèt ou konprann sijè a pi byen, e anpil fwa tou se sa ki pral fè ke nou rate de seri de opòtinite. Nou gen dwa al yon kote e ke gen yon pakèt moun ke nou te gen dwa pale ansanm avèk yo pou nou jwenn de seri de opòtinite, men m pa vle gen atansyon sou mwen, m ret chita nan yon ti kwen, e nan yon kònè, m just ap bon afè m, m pa vle moun gade m, m pa vle gen atansyon sou mwen, ou rate opòtinite an. Donk, Pè sa a an kèlke sòt ou genyen an, se pati sa nan sèvo a ki fè w rete nan zòn de konfò w. Paske pati sa nan sèvo a, tout sa l wè kòm danje, li ap eseye fè w elwanye l. E lè ke ou an kèlke sòt rive yon kote e ke gon pakèt moun ou te gen dwa al pale avè yo pou w jwenn opòtinite, sa a pati nan brain nan, pati sa nan brain nan ke yo rele the lizard brain, li wè l kòm yon danje. Donk, lefè ke l wè l kòm yon danje, li fè w rete nan zòn de konfò w. E se objektif la sa. Se objektif la sa. Fè toujou fè w rete nan zòn de konfò w, toujou fè sa k pi fasil la ke sa k pi difisil la, toujou fè an kèlke sòt ou santi w alèz, se responsabilite l sa. Lè ke gen yon sitiyasyon ki rive w e ke w pa t atann ansanm avèk li e ki pote yon chanjman lakay ou, ou natirèlman vin pè. E chanjman sa an kèlke sòt, li gen dwa petèt kab benefik pou ou wi, men nan moman an ou an kèlke sòt pè paske se pa ak sa ke ou abitye, se pa avèk sa ou ta atann ou, donk sitiyasyon sa k ap pote chanjman an, li mete perèz lakay ou. Menm jan nan trading, gen de seri de chanjman market la fè, ou di mwens ou ta atann ou aske market lan t ap bay yon bouji bullish, li bay yon bouji bearish, e ou kouri soti nan pozisyon an, ou pa vle market lan fè stop loss, ou pa vle, ou nati, ou otomatikman vin gen yon pè. Donk chanjman sa a ou pa t atann ansanm avèk li. Donk la nou pale de ensètitid, nou pale de atansyon, nou pale de chanjman, e dènye a ki se soufrans. Lè ke w nan mache a e ke w anndan yon pozisyon e ke w an negatif e ke ou santi ke w ap soufri e pafwa se pa menm lè w an negatif w ap soufri. Ou gen dwa an negatif w ap soufri, ou gen dwa an pozitif tou w ap soufri. Paske ou gen dwa an pozitif w ap soufri e soufrans sa a. Pati sa nan sèvo a, li resevwa l kòm yon danje e l pral fè w pran yon desizyon ke ou pa t menm prepare menm. Li pral fè w pran yon desizyon ki pa t menm nan plan an. Donk, 4 eleman sa yo, ensètitid, atansyon, chanjman, soufrans, se yo 4 la ki fè pati sa nan sèvo a reyaji. Depi 4 bagay sa yo, 4 eleman sa yo, yo parèt, amigdal la an kèlke sòt li mete w an alèt, li mete w an mòd emergency. Malerezman, li enposib pou pwogrese, malerezman, li enposib pou avanse nan nenpòt karyè ke w ap fè an san ke pa gen 4 eleman sa yo. Li enposib pou reyisi nan yon biznis si w pa gen ensètitid nan kòmansman. Li enposib pou reyisi nan trading si pandan yon moman w p ap soufri. Li enposib nan trading pou pa gen ensètitid. Dayè, premye bagay nan trading se yon game de pwobabilite. Sètadi ke gen pozisyon m pral pran, m gentan konnen ki pral fè stop loss. Donk, an kèlke sòt, gen yon ensètitid nan trading. Donk, premye eleman ke m pale de li an, li se sanse pwen santral trading, ensètitid. E se li menm ki mennen pè sa lakay ou, avèk lòt 3 eleman yo, byen si. Donk, se jis pou m fè w konnen ke 4 eleman sa yo, yo alafwa bon, paske m bay kèk egzanp la, Donk, si w ap kondi nan yon lari e ke kounye a ou wè kòmsi gon obstak k ap vin devan w, kouri fè yon mouvman reflèks. Anpil fwa mouvman reflèks la ou pa reflechi avan w fè l. Ou menm ou menm pafwa ou fin fè l ou di w, kisa k pase la a? Se paske pati sa nan leza lan, li wè danje a menm avan menm ke w gentan pou reflechi, li gentan fè w pran yon desizyon. Men kounye a, se pa tout obstak, se pa tout bagay li di w ki danje ki danje vre. E se la an kèlke sòt ou pral oblije aprann deal, aprann fonksyone ansanm avèk pati sa nan sèvo a ki rele amigdal. Jan m te di l talè a, objektif prensipal amigdal la se kite w lwen danje e mete w nan zòn de konfò w. Donk kounya si w ta vle reyalize sa ke w bezwen fè yo, sa vle di ke swa reyisi nan trading oubyen grandi nan biznis etc. Li pral enpòtan pou w aprann travay avèk amigdal lan pou l pa pou pa an kèlke sòt swiv konsèy ke l ap ba ou, ou di mwens lè ke li mete w an alèt pou w gen kapasite pou w pa reyaji pa rapò avèk alèt lan, pa rapò avèk son klòch li ba ou an, e ke pou w kapab gen kapasite pou kenbe pou kenbe tout esans ou, pou kenbe tout lisidite w, pou konprann èske desizyon m ap pran an li ap bon oubyen èske desizyon m ap pran an li p ap bon. Men kounye a se kijan w pral fè sa? Solisyon se pa chanje estrateji, se pa chanje mantò, se pa al aprann yon lòt estrateji oubyen al sou YouTube lan chèche yon lòt moun, solisyon an se aprann pa reyaji lè ke amigdal la mete w an alèt. Kounye a, kisa nou ka fè pou nou pa an kèlke sòt reyaji pa rapò avèk alèt oubyen mesaj amigdal la voye ba nou an imedyatman? Sonje byen ke m di nou amigdal la li la pou l kenbe nou nan zòn de konfò. Ebyen premye bagay ou pral fè, ou pral gen pou mete tèt ou nan zòn denkonfò, like ou pran desizyon ou mete tèt ou nan zòn de enkonfò pou w kapab an kèlke sòt antrene amigdal la. Ou pap leve yon bon maten epi pè sa disparèt. Li pa ou pap leve yon bon maten epi ou pa gen FOMO ankò. Ou pap leve yon bon maten epi se wè w wè ou pa kouri pran trade nan tèt cho ankò oubyen ou pa kouri klotire trade avan lè, ou pa kouri klotire trade nan moman ou pat sipoze klotire l ankò. Ou pral gen pou train pati sa nan sèvo a. Youn nan bagay ke m te fè pou m te travay pati sa, se ke m te konn pran sa yo rele douch fwad. Yo souvan ap pale de sa pou pran douch fwad, paske ki sa k pase, lè ke w leve le maten e ke w pran douch fwad, premye reflèks amigdal lan, premye mesaj li voye ba ou, se ke dlo frèt sa se yon danje, kouri retire kò w ladan. Men si w gen kapasite pou di, ey, Non, se mwen k ap kontwole tèt mwen. Se mwen menm ki ouvè dlo a. Se mwen menm ki deside benyen nan dlo frèt lan. Donk, m ap rete nan dlo an. Donk, osito ke ou gen kapasite pou fè jan de egzèsis sa yo, se kòmsi ou gentan ap voye mesaj ba li pou di l ke ou ka pale, m pa gen pwoblèm ou pale. Sa pa vle di pou an kèlke sòt pou m reyaji oubyen pou m pran yon aksyon pa rapò avèk sa ke ou di an. E se youn nan bagay ke m vle w konnen kòm yon trader. Piga w panse w ap leve yon bon maten epi pa gen pè ankò. Lapè ap toujou la. Men jan yo souvan di, w ap eseye fè tout sa w konnen pou mete pè nan dèyè machin nan. Se pa pè ki pou gen volan machin. Donk w ap toujou fè tout sa w konnen, swa ou mete pè dèyè machin nan, sa vle di l chita dèyè w la, oubyen ou mete l nan kòf la, ou mete l nan bak la. Paske pè ap toujou la. Piga nou panse m pa konn gen pè lè m nan market la. Piga nou panse m pa konn an kèlke sòt gen perèz lè ke m live devan nou. Dayè menm ouvè kamera sa pou m fè videyo ansanm avèk nou, piga nou panse ke o debi pat gen pat konn gen pè. Lè m fèk ap kòmanse m te konn pè. Èske moun yo ap tande m? Èske moun yo ap gade m? Èske moun yo ap vle pataje videyo m? M te gen tout pè sa yo tou. Donk, e jiska mentnan, pafwa m konn live ansanm avèk nou. Bon, m fè l yon pakèt fwa, m vin, li vin natirèl kounye a pou m live ansanm avèk nou pou kamera ouvè. Men anpil fwa m souvan gen amigdal la k ap voye mesaj ban mwen, pa ouvè kamera, pa ouvè laptop la, pa ouvè sa m gen pou m fè yo. Poukisa? Paske li wè yo kòm yon danje. Men se ou menm ki pou gen kapasite an kèlke sòt pou train li, pou travay li, epi au fil du temps, menm jan avèk on misk, w ap vin gen kapasite kounya pou metrize l, pou kounya pou konnen ke se ou menm ki mèt li, epi lè l reyaji kounya pou pa swiv li. Si w ta renmen aprann nan men Libright Academy, gen 2 bagay ke w ka fè, ou gen dwa ale sou www.librightacademy.com ou di mwens, dezyèm bagay ou kapab fè, ou ka text nou sou WhatsApp 954 470 29 07. 954 470 29 07. Jis voye yon mesaj sou WhatsApp sa a, w ap resevwa yon mesaj otomatik, epi swa mwen menm oubyen yon kòlèg de travay ap rele w pou nou pale ansanm avèk ou, pou nou konprann sitiyasyon w lan epi pou nou konnen si Libright Academy ap kapab travay ansanm avèk ou si ou menm ou ta vle aprann trading. Nan 4 eleman m site yo, gen 3 ladan yo ki natirèlman nan trading, sètadi ke w ap toujou santi yo. Men gen youn ladan yo, se li menm ki sanse pi danje a, se atansyon an. pozisyon an. E se youn nan rezon m souvan ap konseye debitan yo pou yo pa an kèlke sòt ekspoze tèt yo a trading pandan ke yo poko reyisi, pandan ke yo poko atenn de seri de bagay, yo deja poste graf, poste rezilta agoch adwat, paske la ap mete yon atansyon sou yo ki pa nesesè. Men, èske nou konnen gen yon atansyon ke nou mete sou tèt nou tou ki pa menm egziste? Wi. Pafwa nou nan mache a, men nou ap pran pozisyon, men nan may pa nou, se kòmsi nou santi gen nenpòt 1000 moun k ap gade nou. Nou santi gen nenpòt 30 moun k ap gade nou. E 30 moun sa yo ki kote yo ye? Yo nan may nou. Donk la an kèlke sòt li pral enpòtan pou konnen ke ou p ap viv nan tèt ou. Li pral enpòtan kounye a pou retire tèt ou sou sèn sa a ke w panse w ye a. Pa gen okenn moun k ap gade w vre. Donk anpil nan nou se pa ke atansyon an li fizik non, men atansyon an nou mete l sou nou nan tèt nou. E anpil fwa tou atansyon sa a li soti pa rapò avèk ego nou. Donk tout sa, tout bagay yo sanse entèkonekte e se youn nan rezon ki fè ke trading enteresan men. Sa k fè se youn nan rezon ki fè ke m fè jan de podcast sa yo tou. Paske mwen aprann anpil de eksperyans mwen, mwen aprann anpil tou de sa ke m li. Ok? Donk, jan m t ap di an, tou lè 3 bagay, I mean, nan 4 eleman ke mwen site yo, 3 ladan yo just tou nan trading,ensètitid la nan trading. Ok? Sètadi ke ou pran pozisyon an, ou pa konn si l ap fè TP. Menm si senaryo a, menm si estrateji a, li an kèlke sòt a 100 pousan, ou ka fè stop loss. Ok? Gen soufrans. Lè nou nan drawdown, se yon sòt de soufrans li ye. Ou te gen yon estrateji ki t ap mache byen pwòp, ou sou 5, 6, 7, 8 stop loss afile, ou an mòd soufrans. Men kounye a, li pral enpòtan pou gen kapasite pou kontwole amigdal lan, pou kontwole sèvo leza lan, pou pa fè l kite w pran nenpòt desizyon a tou moman. Gen chanjman nan trading. Wi, ou gen dwa te gen te nan yon anviwònman, pa egzanp, semèn sa yo nou nan yon anviwònman ki pa vrèman trè nice, m p ap di gen pa gen opòtinite, men se yon chanjman li ye an kèlke sòt an tèm de price action. Ou gen dwa te fin antre nan yon pozisyon makèt lan ta pral nan direksyon trè nòmalman, epi kounye a se wè w wè makèt lan reverse nan yon sèl grenn bouji. Donk, gen chanjman, e gen ensètitid, e gen soufrans. Men atansyon an, se youn nan eleman nan 4 eleman sa yo pou mwen menm ki alafwa pi danje a e ke pafwa l pa menm fizik menm. Ok, pafwa l pa menm fizik. Kounye a, konkrètman, kisa nou ka fè nan trading pou nou an kèlke sòt rezoud pwoblèm sa a? Kisa nou ka fè konkrètman? Paske la m pale de douch fwad lan kòm youn nan egzanp. Ok, gon pakèt lòt egzanp nou ka pran, men douch fwad lan an kèlke sòt se youn nan bagay m te eseye fè pou m te travay pati sa nan mwen, lè ke m t ap aprann ke, paske kisa k rive? Nou nan sesyon an byen pwòp la, nou gen estrateji nou, nou gen plan nou, n ap tann makèt lan ouvè pou n pran desizyon. Epi yo, se wè m wè m pran desizyon ke m pa t menm panse m t ap pran. Se wè m wè m pran de seri de desizyon, m ap poze tèt mwen, ok, kiyès ki, kilè m pran desizyon sa yo la? Sa k pase la? Paske se pa mwen ki pran desizyon sa yo. Se menm ki pran yo, men se pa mwen ki pran yo. Se aprè m vin ap aprann konnen ke gon pati nan sèvo a menm, se pou sa l la. Donk, a chak fwa ke l wè, ey, danje, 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 li voye yon mesaj ba ou, menm ou pran reyaksyon, ou menm ou fè aksyon san ke w pa menm reflechi. San w pa menm konsyan menm si w fè, si w poze aksyon an, ok? Donk, douch fwad lan, se te youn nan solisyon m yo. Leve chak maten, benyen a dlo frèt. Pandan m anba dlo frèt lan, amigdal la ap di m, monchè, soti la, si w pa soti nan 3 minit, w ap mouri. Men m rete, m rete 3 minit, m pa mouri. 4 minit, m pa mouri. M di l, brother, nou p ap mouri, frè. Nou p ap mouri, ou mèt kite m, nou p ap mouri. E se youn nan egzanp. Gen yon pakèt lòt egzanp ke ou kapab, gen yon pakèt lòt bagay nou ka fè rechèch sou yo pou nou konnen kijan pou nou train amigdal lan. E se youn nan travay ke m te kòmanse fè tou ki ta pral fè m gen plis pasyans. Paske yn fwa ke w kòmanse pa gen pè ankò, yn fwa ke w kòmanse pa an kèlke sòt gen perèz sa yo, ou pral pasyan. Ou pral pi pasyan wi. Ok. Kounya, jan m ta pral di an, konkrètman, kisa nou kapab fè? Preparasyon. Ensètitid lan, li an kèlke sòt gen relye oubyen li gen koneksyon, li relye oubyen li gen koneksyon ansanm avèk mank de preparasyon. Plis ou pa prepare, se plis w ap gen ensètitid nan mache a. Plis ou pa prepare, plis w ap kite chanjman mache a enpakte w. Pa egzanp, resamman, mwen te an kèlke sòt vle sell market lan. Alò ke market lan li bay yon price action ki vrèman montre m ke se anlè l prale, men m di non, pa rapò a preparasyon market mwen an, mwen te vle sell e kontèks m te gen pandan jounen an poko chanje e li ap enpòtan pou m still toujou kenbe bearishness sa a. Sètadi ke l ap enpòtan pou m toujou kenbe volonte de vant sa a ke m genyen an. Poukisa m gen konfidans sa a? Se paske m prepare. Èske w la? Se paske m prepare. Kobe Bryant di l. konfidans lan l ap vini avèk preparasyon. Plis ou pi byen prepare, se plis ke ensètitid nan makèt lan, li p ap deranje w. Ok? Ensètitid nan makèt lan, w ap kòmanse familyarize w ansanm avèk li. On egzanp trè senp, prepare risk management ou avan w kòmanse sesyon an. Prepare risk management ou avan w kòmanse sesyon an. Ok? Prepare risk management ou avan w kòmanse sesyon an. Analize market ou avan sesyon an. 1 è de tan, 45 minit, 30 minit avan sesyon an kòmanse. Ok? Menm 15 minit still good. Pa tann se 9 è 30 lan epi lè sa w ap parèt nan market la. Preparasyon is key. Preparasyon se vrèman sa ki ap an kèlke sòt evite w ensètitid lan. Ok? Soufrans, same thing. Si ke w gon plan, ou prepare, m garanti w ke ou ka toujou an drawdown, men ou p ap santi soufrans lan menm jan. Poukisa? Paske ou prepare, ou backteste, ou gen data ki montre w ke estrateji a mache, petèt kounye a li nan yon move moman. Donk sa ap vin fè kisa? Sa ap vin fè ke wi ou gen dwa an drawdown, men ou p ap santi soufrans lan menm jan. M pa konn si nou la. Ok? Lòt bagay ankò, se ke lè w leve le maten, jan m souvan di l, eseye travay lespri w pou l rete pi kalm, paske ni pasyans, ni consistency, ni tout bagay sa yo, jan m souvan di l, yo tankou misk. Sa vle di ke se chak jou w leve pou w ap travay li, jiskaske pou l vin natirèl lakay ou. Ou p ap leve yon bon maten epi boum ou tou pasyan. Ou p ap leve yon bon maten boum ou pa gen perèz ankò. Se travay pou w ap travay pati amigdal lan. Se travay pou w ap travay sèvo w. Se travay pou w ap travay lespri w pou l rete kalm. Se travay w ap travay lespri w pou an kèlke sòt rete nan yon anviwònman oubyen pou l ap degaje ond pozitif ki ap ede w pi metrizab nan makèt lan. Ou kapab pi metrize tèt ou lè ke w nan makèt lan. Lè ke w leve le maten, olye ke ou mete kòm objektif fè 3000 dola, fè 4000 dola, fè 5000 dola, mete kòm objektif jodi a m vle venk lapè. Mete kòm objektif jodi a m vle venk ensètitid. Mete kòm objektif jodi a m vle venk soufrans. Olye ke pou nou mete objektif yo materyèl, lajan, machin, kantite kòb ou vle fè, challenge ou vle pase, non. Mete jodi a ou just vle respekte plan an. Mete jodi a ou just vle metrize tèt ou pandan sesyon an. Just fè l pandan yon jou and then fè l the next day. Pa panse pou yon semèn, pa panse pou, panse pou demen, panse pou jodi a sèlman, sorry. Epi lè w fin fè l jodi a, otomatikman ke ou fè yon grenn jou, m garanti nou guys, m garanti nou, si w fè yon jou pasyan, ou fè yon jou kote ke ou pa kite amigdal lan reyaji, w ap tèlman vin gen yon konfyans nan tèt ou, W ap tèlman vin gen yon konfyans nan tèt ou, demen w ap repete l menm jan, aprè demen w ap repete menm jan. E plis w ap repete l, se plis kounya pati sa nan sèvo a k ap fè w fè reyaksyon san ke w pa t atann nan, l ap still toujou la wi. L ap still toujou la, men l p ap gen pouvwa sou ou menm jan an. Ok? Pati sa nan sèvo a ki rele cerveau de lézard lan oubyen amigdale lan, l ap toujou la. Men l p ap gen pouvwa sou ou menm jan. E se objektif ou sa. E m vle w konnen ke lapè ap toujou la. W ap toujou pè lè w nan mache a. W ap toujou gen sansasyon k ap di w egzekite an. Se ou menm ki pou travay tèt ou pou fè egzakteman opoze de sa l di w fè an. Se ou menm ki pou konnen ke se pa sa plan an di. Se ou menm ki pou konnen se pa sa risk management lan di. Se pa sa trade management lan di. Èske w la? Donk, se te sa pou jodi an. M espere ke nou te renmen epizòd sa a. E pa bliye like li, pa bliye pataje l, pa bliye kite yon kòmantè, di m kijan l te rive sou ou. M ba w randevou nan yon lòt epizòd. Babay, à très bientôt.